ka bay 20%, 30%, paske se pa. Di nou kòman eksperyans lan te ye. Bon, tout bagay te byen pase, men pou filozofi an, tout bagay te byen nèt, men ou konnen, an palan de chimi an sèlman, li tèlman bay nou yon ti pwoblèm, sèlman aprè a tout bagay te ok. E se, èske se paske ou pa t jwenn pwofesè pou yo ki fè ou di li yon ti jan difisil, gen timoun SMP yo, SVT yo k ap di ke yo satisfè de li? Bon, ou konnen, an palan de pwofesè a menm, se lè yo rantre nan klas la tou, gen de pafwa yo plis kanpe, sitou kounye a, yo kanpe sou bagay elèv, de gwoup timoun nan tou, yo fokis, paske gen de pafwa menm ke elèv yo pa ta vle pwofesè a travay, men yo degaje yo kanmenm. Yo fè yon ti bagay kanmenm. Ok, si w gen yon mesaj pou leta premye jou egzamen an, pou yon mesaj pou tout rès jou egzamen yo, e pou timoun ki kapab pral kontinye sibi eprèv sa, kisa l ap ye? Sa m te ka di? Di leta mèsi pou tout bagay, petèt gen de bagay m panse te gen, gen de bagay m panse leta, li, zafè de pwofesè yo manke, pwofesè yo manke, gen de bagay yo manke fè. E an palan de lekòl leta yo, elèv yo pa fokis sou sa, yo pa etidye. Egzamen prezante a, bagay di sou pa gen kapasite pa etidye, l ap vrèman enposib pou konpoze. Paske egzamen prezante a vrèman difisil. Alò, jodi a nou konpoze de matyè, ou kapab raple nou ki de matyè yo ye? Se filozofi e chimi. E chimi an, anpil elèv ap di ke li difisil, men kòman, èske se pa rapò avèk tout tan ke nou fè lekòl yo, nou pa jwenn kou yo a tan ki koz sa? Alò, se pa rapò avèk kou yo nou pa jwenn ki fè sa? Bon, gen mank, sa ladan tou, kou a fè pami an, paske gen mank de kou, anpil mank de kou, pwofesè pa, gen pwofesè ki manke nan jan yo ka fè kou a, se nou menm ki al chèche. Yon mesaj pou rès egzamen yo, kisa l ap ye? Bon, bon kouraj, kontinye travay e rete fokis. Premye jou eksperyans lan te ye la. Nou degaje, alò gen yon timoun ki te ap k ap plenyen pou egzamen. SVT, alò pou timoun SVT yo, e chimi an pa ap fasil, pou timoun SMP yo, e timoun chimi an ap difisil. Dakò, dakò, mèsi. Donk, w ap fè, e ou fè SMP oubyen SVT? SVT. Ou se Sent-Ogisten? Non, Sent-Ogisten. Di yo travay, konsantre yo, depi o kòmansman jiska lè jou, paske yo pa reyisi, paske bagay yo pa chèche yo, e se travay bagay yo, se pase sa. Mwen kòmanse fè yo, m pa t gentan fin kote, m te pral fè tès la, tès la, m rive nan wout, m pa t gentan fè l, m fè erè filozofi a, kounye a, m ta pase fè la, m pa fin fè. Pou chimi an, sèl dezyèm kòb yo te yo pa. Ok, men se ke w ap fè yon gwo nòt pou chimi. Dakò zanmi m. Egzamen, premye jou egzamen. Bonswa. Nou sot fè egzamen filozofi. Egzamen filozofi a, li pa t tèlman difisil, malgre ke nou pa t tèlman gen pwofesè filozofi, men nou te degaje nou. Nou sot fè egzamen chimi. Chimi an, li boulvèse nou anpil, men malgre sa, nou fè kèk bagay kanmenm, e m espere ke menm si Jeremi ta bay 20%, 30%, m espere ke m ap nan afè pou sa. Ok, e ou di chimi an boulvèse nou, kòman esplike sa? Èske se jan ke ou travay nan klas, san ou travay nan 10 mwa lekòl sot pase an, èske se paske ou pa jwenn yo a tan ase ki koz sa oubyen ou pa t gen pwofesè? Pandan ane lekòl la, nou travay plis la, nou pa menm epitou, nou al nan gwoup de travay. Lè nou vini sou fèy la, sa nou travay la yo, franchman, ka gen yon grenn ki soti, men pa tout ki soti. Se sa k fè chimi an li boulvèse nou. Men malgre sa, nou degaje nou kanmenm, nou fè tout pwoblèm nou, nou degaje nou. E SMB ou ye oubyen SVT? Mwen menm, mwen se SVT. SVT. Mèsi pou patisipasyon. Alò, anpil timoun ap plenyen pou chimi ki difisil, kòman sa te ye pou ou? Mwen menm, m pa twouve l te difisil non, paske ou konnen se Ok, ou espere ke w ap fè gwo nòt pou chimi, filozofi?